Bonjou, bonswa tout moun, se avèk yon gran plezi nou antre lakay ou sou chanèl sa ki se PDT TV. N ap salye tout oditè, oditris nou yo nan non Granmèt la ak nan non sa n pa wè yo. Jodi a nou se vandredi 4 novanm 2022, nou pote pou ou kòm enfòmasyon nou gen minis afè etranjè Kanada ki se Mélanie Joly. Daprè yon tweet minis afè etranje Kanada fè fè konnen ke peyi Kanada pran gwo sanksyon kont Joseph Lambert e Youri Latortue. Daprè ankèt ke yo mennen nan peyi Dayiti, yo jwenn Joseph Lambert avèk Youri Latortue se 2 gwo dilè dwòg kap fè trafik e plizyè lòt bagay ankò ki pa an akò avèk sosyete a. Pou peyi Kanada, nèg sa yo pou anpil nan kraze peyi Dayiti, yo repwoche yo de anpil zak ke yap fè nan sosyete a ki pa vrèman e konfòtab. Yo repwoche nèg sa yo tankou moun kap bay lajenès zam e blanchiman dajan. Aprè Kanada te fin fè tweet sa, Sekretè Jeneral Etazini an te fè yon tweet pou l di ke Lambert pa gen otorizasyon pou l antre Etazini. Sa vle di yo entèdi Lambert ni Kanada ni Etazini pou l pa vwayaje nan 2 peyi sa yo. E pou kont mwen an, se pou dè zanmi, fanmi ki te vle akonpanye m. Se mwen ki mande yo silteplè, kite m fè chemen sa pou kò m. Silvouplè. Epi, sa k mennen m la a, se liberasyon pitit mwen an m vin mande avèk premyè minis peyi m, ki se sèl fòs ke m konnen m gen aktyèlman la. Premyè minis peyi m. Donk, yo kidnape pitit mwen an depi dimanch ki te 30 oktòb 2022. Se jodi a fè pitit mwen an 5 jou ki pa rantre lakay li. So, m vin mande avèk premyè minis peyi m nan, liberasyon. Inik liberasyon pitit mwen. E m ap tou pwofite antèn ou an pou m anonse avèk zanmi, petèt d'une façon ou d'une autre, k ap pale m de drapo sa k sou mwen an la. Se yon estati ke m ap chèche an politik. Oubyen se yon chapo ke m ap chèche. M ap di zanmi an, petèt li pa rekonèt mwen. Si l ta vle rekonèt mwen, al fè yon ti ankèt de non sa ki se Orelien Exelor. Atravè de kote m pase. Sa se pitit mwen li ye. Li se Orelien Rutshelle. Yo kidnape l dimanch ki te 30 oktòb 2022. Objektif lan se sa, se liberasyon pitit mwen an m vin mande avèk premyè minis peyi m. Malgre tout sa yon moun ka ap di, men m konnen se sèl gwo chèf ke m gen la a, se premyè minis peyi m. Se sa k fè se avè l ke m vin adrese, m vin fè demann sa a. M bezwen ke yo libere pitit mwen ke yo kidnape depi dimanch. M ap di w non, m pa konn ki kote l ye. Ravisè yo wi, ravisè yo te rele m. Yo te mande m negosye, m di m pa gen okenn mwayen pou m negosye avè yo. Donk, m nan yon peyi, m se yon mekanisyen, m poko janm anplwayè yon ONG, yon enstitisyon oubyen Leta. Donk, se mwen k ap fè bat dlo pou m fè bè avèk pitit mwen pou m ba l edikasyon. Montan an yo mande a, m kwè ke yo te mande yon afè de 100 000 dola ameriken. Yon kòb ke m poko janm manyen e m pa kwè ke m ap janm manyen l jiskaske m mouri. 100 000 dola ameriken. Sa m espere m vin kot premyè minis peyi m, paske lajan sa m p ap janm manyen l. M vin mande premyè minis peyi m, si gen pou negosye, se li ki pou negosye pou liberasyon pitit mwen an. Si gen pou negosye. Men sa m ap tann la mwen menm, liberasyon pitit mwen an. E se li ki pou vin chèche m la. Sinon m ap mouri la. M di l deja, m p ap manje, m p ap bwè, toutotan ke pitit mwen pa vin chèche m la. Nou gen prezidan Chili a ki t ap flannen an bisiklèt, kote sa se yon defi pou tout politisyen lakay nou, paske pou wè yon prezidan k ap flannen nan yon lari sou yon bisiklèt, mezanmi, gen bagay pou wè wi nan mond sa. Men sa se yon challenge osi pou tout prezidan. Men bò lakay nou, yon prezidan pa ka fè sa menm nan 2030. Sa vle di fòk gen peyi pou ta rive fè yon bagay konsa. E se la nou te pote pou ou tout enfòmasyon sa yo. N ap mande w abòne, pataje, like e pou w ka jwenn tout dènye enfo n ap gen pou n pibliye yo.